Mwen ka mache, non, se sista. E mwen, kòman w ye la? Mache a vrèman bèl. Nou nan mache la, timoun nan mache, papa, mache avèk sè m, tonton m, tonton m ki devan la. Nou anndan mache Lagonav la, la sou. Ou konnen, mache a vin bèl. Yo pa panse l bon. Mande kòm e pa sou mamit sa ye. Nou pa nan di afè nou bon non, ale se. Ti kal epis sa pou 50 dola, madam. Kote m se moun fòmè, m ba yon monnen. E sèl moun sa k vann epis vin de a. Mwen m pa renmen pile epis lan vrèman non. Ou ka m konnen. W ap ban nou sa pou 40 dola, bèl madam. M pa kapab, cheri. Ah manman, jere nou, jere nou. Non, li p ap kapab. Men sa e 30 dola l vann makomè. Konsa vann 30 dola? Men sa ti bokal piti sa? Wi. Ah piti manman, w ap touye nou pa bò isi. E goute w pral goute. 40 dola. Non, non, fò w vann cheri, 40 dola sou sa. Men, ba li mwen. Toulède mesye sa yo. Bon, m ka aprann ba li. Machann nan, kòb la pa pou li, li pa fè kòb la. Non, non, m poko fin ba. M konnen manje. E manje w konnen m konn fè, mache a vin pa bon mwen kounya la. Mache a pa bon? Gen moun ki konn ba yo pi byen la. Fò n tcheke lòt devan. Cheri, fè m vann epis la. Ou wè de nèg sa yo e toulède mari m yo. De nèg sa yo ka vann. E mennaj ou cheri, men mwen e tonton m e frè m. Tande? Tonton m frè m. Mari m yo. E vre? Wi. Vwazin l ap di w èske m pa fè manje a ankò. M tande wi. Ou 40 dola nou ba w, ba l 40 dola. M p ap kapab cheri, lè w fin wè m met sou li. Wè m met sou li baz. An men mi pran pa egzanp ka soti. Ti monnen. Ban m pran, ban m pran. Kot lòt sak la? Ban m pran ti bout sak la. Ou fè m sezi wi. Yo manke touye m wi, m gon, yo met yo ba mwen anba mache a. M gon chen, chen an mouri sou 29 jou, sou 29 jou m estèmine. Kòmsi maji yo fè pou w pa fè manje a? E pa pou m pa fè manje a non, pou yo touye m. Pou yo touye w? E pa pou m pa fè manje a. Ba yo egzajere. Men ban nou monnen non manman. Bon peyi sa e peyi pou moun viv. Ah, sa vre, Ayiti a menm. Se yon estène. Ba yo. E, fò nou, e, kokoye sa yo vann chè? Konbyen yo vann? Sista vin achte kokoye. Konbyen kòb grenn sa, manman? Pi gwo wè. Grenn, ti grenn kokoye a? Sa va vann 40 dola? Menm lòt bò la, mwen pa ka di mwen. Sa bay pou bay. 40 dola pou sa. Sa e, mèsi madam. Sa lakay mwen 50 dola m achte. Gen bagay lè m ap Si m konnen, si m te gentan konn gou, m t ap pi fè mache. Fò nou pa fè mache nwa tou, non? Ey, n ap fè mache la, m poko janm wè diri nou bezwen an non. Konbyen kòb loto tomat? Y ap ban nou chaje? E vinèg yo, konbyen kòb? 15. Yo a 50 goud. Li pa vann 50 goud non, ni lakay ni nan. Men ba nou vini. M pa manje pat tomat. Ou pa manje pat tomat? M pa manje pat tomat, men nou pa gen li ban m, li ban m. Kisa ye? E, tankou epis la, lè m fè li, m mete ti poud safran la. La pa gen poud paprika. Konbyen n ap achte yo? Poud safran pa gen? W ap jwenn la. Ou gen la? Ou gen la? W ap jwenn sa. Ah, Konbyen tomat? Hein? Konbyen tomat? Konbyen kòb sa? 10 dola. Ti bagay sa yo, ti bagay pou m al kenbe lakay mwen, m montre manman m kòman m te viv moman an pa bò isi. 85. Se bannann mwen renmen. E, kouman w wè magi djondjon yo? 10 dola. Sa l gen nan 10 dola? Pran 3 pou 30 dola. Ban nou 3 magi djondjon. E se konsa l vann. Kote bouchon ye la? Oh, mwen gen 10 medam. E, w ap ban nou pèsi a 3 pou 10 dola? Non, li pa bon, mwen pa fè pou W ap fè l, madanm, w ap fè kòb la, w ap fè l. Moun yo konn bagay yo chè, mesye. Men magi a, sista, vin peye la. Nou va achte isi a? Nou konn li twò chè. Ban nou twa. Ban nou twa pou 10 dola. Non, li pa bon, monchè. Gen la vin anba, la vin. Ma vin anba? Sa anba yo fre? Vin mache. Anba la vin pa Dakò. A 10 goud? Pèsi. Ay, pèsi peyi li ye wi, cheri. Hein? Pèsi lòt bò lanmè, pèsi peyi. Sa vle di lòt bò lanmè a? E, si sa men yon diri, pou ti yon diri pou met nan diri a. Oh, achte l non. E kokoye a, w achte. N ap boule l. N ap achte kokoye anba, n ap achte tout bagay. Ey, sista, ou pa fè N ap achte bannann nan. Bannann nan mache la? E vre? Yo chè anpil. Ou fè bèl bannann pou 200 dola. Ok, lè m tounen ankò, w ap Tout safran se bon. Safran fè maladi. Konbyen, ban mwen Ban mwen 5 dola. Gen bannann men longè konsa, men gwosè. 10 dola pèsi pou ta achte. Men gwosè. 5 dola pèsi pou ka fè anyen, non. Yo ka fè anyen? Bon mwen, madanm, 5 dola. Li tou mete li twò piti. Wi, l ap piti. Men ni sa pou 5 dola, prefere achte sa pou Anben, achte, ban nou pou 10 dola. E dam nan ap ban twa bèl pake fwi anlè a pou 10 dola. Pou 15 dola. Bon, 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 madanm, bon, sa pouri yo. Men sa pou 10 dola, wi. Wi. Sèlman, ou touye. Sa twò piti, ban nou ti ranje. Madanm, men ti kal twò piti, ban nou twa bèl pake anlè a pou 10 dola. Ti pran sa pou 70 dola. W ap fè plis ke milyon dola ladan. Men non, men non. Kounye li menm pou nou detaye, pou nou. Ou pa manje piman? Wi, manje piman pike. M pa renmen fè manje pike, non. Non, m pa manje l tou, m pa manje piman menm. E mwen ki pa konn fè manje pike, non. M nan mache, cheri, alo. Alo? Mwen nan mache, wi, m fè mache. Hein? Madanm nan kase tèt mwen. M pa tande, non. M vin achte bagay pou m fè manje, cheri. Oh. Sa devanse. Wolo patat, patat li ye. Konbyen misye ye? 50 dola 100. 50 dola 100 goud. Monchè, vi a chè anpil, wi, jan m ap gade la. Wi, li pa fasil menm non. Sè m pa vle pou achte sitwon, non. Talè, Zoliz. Kote, ban mwen pou 50 dola. Li pa ka fè yo, non. E, wi, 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 e konsa, wi. Fò ban nou ti moutad. Dam sa gen moutad la, pa vre? Moutad, bagay pou nou ka marine. M pral fè manje, ou pa renmen m talè lè m ap fè manje a, ou bezwen manje tou, epi seri. Konbyen kòb lo bannann sa? 50 dola. Li bannann kole li ye? Madanm, ban nou verite a, wi. Hein? Pwason, m pa manje pwason, men vyann. Ah, 50 dola tou? Masè tou. M pa manje pwason, menm manje, wi. Tanke pou m ap jere pou Timoun frè m pa vle kanpe anpil. Eh, bon, eh, konbyen kòb ti lo bannann piti sa ye? Li bannann Akayè a, wi. Hein? 100 goud? Achte pou 100 goud nan sa mwen. Sa e bannann Akayè a. Oh, gade lanbi, mezanmi. Ba yo bèl. M te fout li kanmè anpil. Sa e bandi vre? Gade lo sa, gade lo sa. Gade sa. Non, non, li pa ba yo pou 70 dola. E pa lo a, lè lo a. E kat la lo a, wi. Pa di m la. E kat la lo a, wi. Molo, molo, molo. Tonton m konn achte, wi. Tonton m konn achte, wi, mesye. Oh. Ou ban nou sa pou 80 dola? 80 dola, wi. A 25 dola, ti grenn bagay sa. Tonton. 32 dola kas yo, 32 dola kas. Eh, mande mwen konplè Ayiti, mande mwen. Men mwen pi bon ke sa anlè a, wi. Men sa fè mal mache ti dlo a. Ti dlo a pi bon. Li pi bon pase pa yon grenn. Wi, men sa. L ap ban nou pa chanje ban nou non, madanm, pa chanje non, kamera sou ou, pa chanje non. Ah, pou pa ka wè, ok. Wè fanm nou, madanm ki gason ap mande, ap mande. Nou pa gen kòb, nou pa gen kòb. Pa gen travay ou fè, vin mande nan lari. Sa e peyi, ti malis la vin vann chè a? Konbyen ti malis la vann? 60 dola? E lòt bè a? Paske se Sendomeng nèg nou vann li chè konsa. Ban m ti malis la, ban m lakay mwen pou 5 dola. Sa e 50 dola anpil. Kote chache plis? Non, pa bezwen pou sa, non, cheri. Kote sa menm sa e gen klo. Kiyès, sa va? Sa va menm 75 peso. Sa va menm 75 peso. Men sa chè. Bèl moun bezwen. Ay, se peyi mwen. Bèl moun bezwen, bèl moun bezwen pou mwen, bèl blòk. Tande non. Sè, men achte bè a. Konbyen w achte bè a? Hein? 300 dola. Bè a pa pou ou? Tande non, nou pa konn. Espageti a, ban nou 6 espageti. Bè a pou ou? Bèl blòk m bezwen pou mwen, ti poul la, bèl blòk m bezwen. Yo lè pa menm gonfle, non? Lay sa e lay blanch yo ye, wi. 40 dola, n ap achte yon lo, tande, nou pa sa. Ou ki bagay n ap achte pou met nan espageti ankò? Dja, nou pa tou achte zonyon. Sa e zonyon peyi, wi. 120 plis 40 fè 160, 40. Ban nou 20 dola zonyon, ban nou anpil, wi. Wè, an bay pou 20 dola, pa ka bay anpil. Ah, yo fò vann tout bagay sa. Twa ti zonyon ban nou pou 20 dola. Wè, ou wè, Fè l pran 20 dola. Tande non, tande, tande. Madanm, ou pa gen poud safran? Tande non, bay 20 dola epi ranje zonyon an. Fò ta ban nou 5 dola. Nou achte epis deja, pa vre, sista? Epis, nou gen epis, nou al la. Tande non. E, ranje zonyon an ban nou. Dja, dja, ranje nou zonyon pou nou ka ale. Zonyon an twò piti. Nou fin. Pou moun pa met pye sou yo, pou yo pa pile. Ou pran tout bagay w achte nan men fi a, ou pa kite yo? Wi, nou pran. Hey, hey, m gen bagay mwen m te achte k tonbe atè. Ala, ala. Oh, men koze, ou pa gen pase. Hey, hey, bon, se sa nou poko achte li a. M pa ka mache ankò non, sista l kanpe, wi. Ah, bon, bèl pra, wi. Ou pa di la? Di mwen lepistik la pou te fè. Ki fè m di? Kenbe sa, mwen kenbe sa. Devwa videyo m ap fè. Bon, depi moun yo ale m filme yo nan mache a, videyo m ap fè. Kòmsi m te konnen kòb la pa ta tèlman chè. Wi, tèlman bagay yo chè. Anfen. Bagay yo chè, di sa depi nan vwaye 1000 goud, ou mache. Men konpli pou katouch. 40 dola m ap fè. Tande non man. Nou gen n ap achte 100 dola legim, fò n tou achte si sa, nou fè diri a legim. Wi, demen se n ap fè diri a legim la. E bon, m Ou n ap achte li. E fini, e pwa, nou poko achte pwa, non cheri. E pwa bè. Li pa renmen pwa bè, non. Ou pa renmen, cheri? Pwa bè Miami? Non, pwa Miami. Non, si ou pa renmen. Mwen renmen, nou manje tout pwa. Mwen, m ap achte. N ap fè E sèl pwa sa m pa renmen, pwa plant. Li bay san anpil. W ap ban nou a 35 dola, pa vre? Pa fè sa. Mami, sèl la 20 dola. La, konbyen kòb nou rete nan men w la? Nou rete 240 dola, nou rete nan men. 180 dola. Nou rete 180 dola? Nou rete nan men. Konbyen? Nan, nou rete 200. Nou rete 160 dola. Nou rete 160 dola. Konbyen pwa pou nou achte konsa? Nou ap achte twa ti mamit. Nou achte twa ti mamit. N ap ka fè twa manje, pa vre? N ap fè twa manje, pa vre? Ban twa sa e tou 120 dola. M konn ti pwa manje pwa Miami an. Li manje, li nou rete m konn kout li pou li, m konn fè sòs pwa avè l pou li. Li manje. Nou pral Li renmen sòs pwa anpil, wi. Oh, e sòs pwa sa? Wi, pa m renmen sòs pwa anpil, kèlkeswa sòs pwa l te ye a. Tèlman m renmen. M ta fè yon ti sos pwa nwa pou nou, sa w panse? E pwa nwa, kòman w vann li? Menm pou yo vann sa. Ban m de ti lanit pwa Miami. Ban m yon ti lanit pwa nwa pou nou ka fè sos pwa demen si Dye vle. N ap fè diri a legim sos pwa nwa, tande. Pwa nwa pa di mwen, nou fè m fè erè non. Cheri, m p ap vann ou bagay ki pa bon. M wè l gou. Men diri a gen anpil. Tande, e pa e sa ti mamit la? Wi. Oh, m sezi wi. E vre? Epi tou tèlman ti mamit sa bon cheri. Ah, ti bagay sa ti mamit la, Bondye. Kounya ba nou ti kounya ba nou ti mamit la. Nou ti mamit la. Nenpòt ti mamit la, ou jwenn de ti mamit. Nou 40 dola nan men. Wi. Nou rete, l ap ban nou monnen 40 dola. Wi, l ap ban nou monnen 40 dola. 40 dola n ap met sou li, n achte 100 dola legim, apre sa pou n al jere vyann. Tande sè m, nou pa achte ankò non. Hey, fò n achte vyann pou nou fè legim nan. Tande non. Nou rete diri a nan men dam nan wi. E menm pwason ban nou lòt bò a? M pa gen anyen m ap ba nou. M ap vin fè esplikasyon manman, e la m ye. Bondye fè men konbyen malèt ki voye nou vin fè m diri a, nou p ap bliye plas la. L ap ban nou chache. Mwen, men yo si ban nou chache. Paske m gen kou anpil, m pa konn kote sa gen anpil non. Ok, fè l ba w monnen 40 dola. Manman, ou te ka tou vide ti rès pwa sa ban nou. Bon, ou pa gen 10 dola? Ban mwen 10 dola, m al pran 10 dola, m al pran 10 dola nan men dam. Sa konbyen kòb w ap ban nou la? W ap ban nou 40 dola. Wè nou pa achte katchou mayonèz pou ba m. Kòman w ap vann mayonèz la, manman? Bidon an 60 dola. Ti bidon yo? Wi. E katchou a? Bay monnen 30 dola pou mwen. Ban m 20 dola, cheri. Kot dam? Ok, mèsi. Kot m ap jwenn tout sa fè, ou pa konnen? Si m pa manje pat tomat. Ban nou plis militon, m pa tèlman renmen l. Plis militon? Wi. E bèl militon sa pou ou. Bon, pa ban nou militon anndan pike non, manman cheri. Jezi, papa Letènèl. Ban nou, ban nou, ban nou. Anndan yo pa t pike yo bon. Pike non, yo pa ban nou. Wi, ti militon ban nou an wòwòt cheri doudou. Wi, sa wòwòt, m pa fè pa sa. Papa Bondye, pitit sa yo wòwòt Jezi. Ban nou bèl berejèn. Kòman n ap fè kale yo sista? Non, n ap pa kale yo. E vre? Ban nou kale a. Men bon, men konfiti a, men jis pistach la. Mari, gen kouto nan men w lòt bò a. Kouto sa ki, kouto. Ou wè kòman l ap kache bagay yo vre? Men 1000 dola li fini. Lè nou touche kòb nou vin mache, nou kòb 2000 dola nou konn vin mache. Bon, se pa vini. Lapli te tonbe, cheri. Lapli tonbe. Ou pa ban nou epina, ou mete epina? Mete, ou pa gen konte bagay sa yo. Konte legim sa ba w 50, nenpòt 70 dola ou 80 dola. Ale, ou vle fè m fè kòb la. Ou konn tache toujou? Non, men si n ap rete avè l, nou sa pou n ap pran ti kòb. Paske bagay yo chè, paske pou n achte vyann, ou konn sa. Wi, 200 dola. Bay manmi an. An fonksyon de w al achte bagay sa yo. De ti piti bout 100 menm. Konsa pou 20 dola? Yo vann 20 dola, sa si m ap fè grenn sa yo vann 20 dola, sa yo vann 15 dola. Ou mande m bon. Pa gen zonyon nan deyò nan kote nou ye a? Non, pa gen, lè pitan. Ki kote w ap jwenn sa? E nan mache nou konn vin achte wi. Sa w di m lan? Bèl bebe. Manman cheri. Pa gen. Ban m fini. E nan Oskide, Lestè, kote tande gen gang, gen gwo vòlè, se lapolis ki la vin vin ap tande pitit. Tande koze. Nou gen tomat wi, man. Nou pa konn si te gen. E ti piman dous. Nou gen tout koulè bagay nèt. Ou gen piman pike? Ou pa gen poud safran? Safran? Mwen konn vann safran la. M pa kwè l pa fini. Safran fini, cheri. E pa safran non, poud la. E poud la fini. E poud la gen la. Ban m Fanta. M pa vle gaz, gaz la pa bon non. Mesye, moun k ap vann Ayiti, mesye. Èske bagay sa yo atè a la ou dòmi? Non, men sa va ba yo, yo pase 5 dola dlo, wi. Yo pa vann mango glase tou. Sa men mesye a pa ba yo, non? Wi, sa ba gaz? Ay, gaz, m pa vle sa. M te kraze, m pa, ban m dlo, ban m dlo, m pa fè kapab granmesi. Ann achte dlo, sista. M rèd. Ou achte dlo? Ou achte dlo? Ou pa renmen? Se gaz yo, m pa bwè gaz. Wi, mache a vrèman bèl. Wi, vann yo vann chè vrèman. Oh, moun bèl. Yon po bèf, li manje li. Li manje sa l vle. Pa vin jwe avè m, wi. Li pa gen dan? M pa wè, pa gen dan. Eh, tout dan pa nan bouch li, wi. Eh, men gen pè, men gen. Bon, chè. Ay, men li pou 100 dola avèk bèf. Sa e kabrit, wi. Wi, kabrit. Ay, bèf. Ay, bèf. Ban nou, eh, manman, ban nou ti kòt non. Koupe, koupe ti pelas nan kòt lan pou mwen. Ou pa kapab? Ay, kòt, wi. E vre? Kòt l ap ba ou la, wi. Wa, e kòt sa yo. Men sa gen anpil vlen, pa ou konn se pa m premye fwa m jwenn sa. Sa pou 100 dola, manman? Wi. Eh, ban nou pou 100 dola nan chè a. Nan chè a. Nan chè sa. Nan chè a. Non, non, sa, non, sa. Wi, m pa renmen vyann sa, manman. Wi, ou pa t kite l. Ban nou nan chè a. Sa ou pa renmen an? Sa, a vyann pile. Eh, vre. Men ou ta ban nou melanje nan sa, manman. Mwen renmen fòm vyann. Sa vann deja, manman. Ou pa t vann deja. Ou ta pran l rase. Non, men l ap ba w, epi l ap ba w la. Men yon vyann l ap ba w. Sa e vyann pou nou fè legliz la nan mache la. Ah, ben wi. Dam nan ban nou bagay. Ba nou, mete ti kal sou li. Bon, ban nou, ban nou. Menm sa w pran nan kòt la. E byen vi nan lòt la. Gen 1000 goud an pyès. Kite sa pou n achte. Ann al achte ankò. Ann al achte. Manman, ou, sa ban nou pou 200 dola twò piti, wi. Ou ta manje piman. E bay fanm ki pa konn fè manje k ap de piman avèk manje. Talè, bon mwen. Wi. Se m ap touye m nan peyi sa, mezanmi, tenga. Bon, m degaje pou mwen tire kòb la. Sa bon? M pa vle pou yo pran li, men yo pran. Konbyen kòb sa yo? E fanm sa, gade sa. Kot machin nan? Kote machin nan? Ah, moun sa pa sou vann. Moun nan vann, l ap pwomennen. Gade, l ap frite nan mache a, e frite y ap frite. Sa wi? Sa ou vann 50. E ti konsèv? Sa 180. Konbyen l di a? 180 dola. A vle di bòl sa yo vann 10 dola? Konbyen w ap di? Pè a vann Pè a vann 500. Men pa bay pri. Achte nou. Bèl moun tankou nou. De bèl moun ki la. De bèl moun. De bèl malerèz, wi. 70, 70 dola. Sa bon? Achte sa mwen, m manje, m manje. Ah, men kite sa? Ou gen nan sa, ou? Non, ki sa? Nan sa. Non, m peye sa fè mache la, wi. Sa m 10 dola? Ou bay sa pou 50 dola? Fò nou bay pri, mezanmi. Oh, oh, mwen la bay pri. 130 dola. Bon, kòm sa? 130 dola. Sa e pòt pou rezève manje. Men fò Ann ale. Mete ba, ou gen paswa pou nou koule la yo? M gen paswa m fè manje. Paswa m fè manje. Li bon, wi. Li fè nou gade. Nou pral peye moto. Wi. An pou nou fin achte, nou pa achte ankò la? Nou pa achte ankò. Sa e kòb pou nou peye moto pou m ale. An nou ka achte yon ti bagay hold up pou nou ka fè spaghetti a, senpleman aprè nou fini. Nou pa achte. Men bon, nou pa achte, nou pa achte ketchup. Nou pa achte? Ba, ba, ba. Nou pa achte? Pou nou met nan spaghetti. Ketchup. Sa ketchup la? Men li, sòs tomat. Ba, ki sa yo? Konbyen yo vann yo? 10 dola. Non, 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 madanm, sa bay, bay, bay. Ann achte pou. Ann achte ki sa? Gwo bidon. Nou va achte pou. Ah, ki sa nou achte? Bidon. Kòman sa? Mayonèz? Wi, yon bidon mayonèz, yon bidon. Tande, ou wè machann sa? Machann sa, li vann nou pi chè bò isi. Ey! Ki, al al la. Al la. Ah, la, mesye. Ou ka koupe avèk pyès, Ale nou prale la, mezanmi, nou prale nan mache, pa lòt vil la. Ou bon bon nèg, wi. Bon bon nèg? Wi, rapid, ou ta fè nou kòmanse. Prèske.